Bonswa tout moun, byenvini nan katriyèm nimewo Kimi Show la. Show sa a nou konnen deja, se yon show ki pase chak wikenn sou chanèl Kimi Show la, sou Facebook Kimi Batraville, e si yon moun ta vle kontakte m tou, li ka kontakte m sou IG oubyen sou 38 58 48 23. Nou konnen show sa a se yon show sektè enfòmèl la. Sa vle di se yon show ki pral pale nou de lari a. Sa prèske tout moun minimize, epi se la kòb la bwase. Nou pral fè w konnen egzakteman sa ki gen nan lari a pou jodi a. N ap pran yon ti kout poz, n ap tounen. Sa k gen zòrèy tande, sa k gen bouch pral chante. Nan Enèji, pwisans lokal pral degaje. Yon pwodwi lokal vin prezante ki pral refè fyète. Lakay nou prepare, lemonn antye di l valide. Choko, choko, choko pa m san ma san pay. Choko, choko, choko pa m met kilti m sou ray. Choko, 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 choko pa m. Choko, choko, choko pa m fyète nasyonal. Lè w fè chwa choko pa m zanmi pa m, ou mete peyizan nan travay. An nou konsome pwodwi lokal, konsa goud la va sispann fè flay. Lè m ap bwè choko pa m, choko pa m rele m pa m. Lè m ap bwè choko pa m, ki kenbe m pou m pa tonbe. Lè m ap bwè choko pa m, choko pa m rele m pa m. Lè m ap bwè choko pa m, ki kenbe m pou m pa tonbe. Chokola Choko pa m se yon pwodwi òganik ki pa melanje ak pyès sibstans chimik. Li gen bon gram pwoteyin ak yon pakèt bon vitamin. W ap jwenn Choko pa m nan tout boutik ak nan tout makèt. Pou w plase kòmand pa w la, rele nou nan 47 60 20 27 oubyen 33 45 66 39. Osinon, vizite lokal nou, wout 9, Nasyonal nimewo 1, Kayon, Gonayiv, Ayiti. Marchel Manman Game nan di w, Choko pa m, à chaque tasse, la même saveur. Humm! Mezanmi, nou tande nouvèl la, Ti Mache Plis ak Jemarisha Autosel Cargo Shipping vin solisyone pwoblèm nou, sitou pou nou menm ki bezwen voye efè pèsonèl nou ak machandiz nou nan peyi Dayiti pa avyon oubyen pa bato. Kounye a, tèt chaje nou fini, nou gen ti koli, anvlòp, papye enpòtan, bijou, bwat katon, bal pèpè, sak manje, pyès machin, pyès elektwonik, dwoum, elatriye, se rele yo kounye a nan 954 825 59 62 oubyen nan 305 244 83 00, y ap vin pikòp machandiz nan lakay ou e yo pral delivre l swa nan Gonayiv, nan Kap Ayisyen, nan Senmak ak nan Pòtoprens. Adrès Ti Mache Plis ak Jemaisha Autosel Cargo chita nan 6211 Pembroke Road, atè a la nan Hollywood. Rele yo kounye a nan 954 825 59 62 oubyen 305 244 83 00. Nou tounen apre poz la. Kòm mwen te di nou, nou pral pale avèk yon machann kann ki pou ba nou plis detay. Men, avan tou, nou vle di w ki byenfè kann a sik. Li bon pou moun ki gen grip, si ou gen pwoblèm la w ap touse, ou anrime, ou ka pran yon, ou ka manje kann nan konsa, oubyen si ou genyen dlo a, ji kann nan, ou ka mete sitwon ladan l, ou bwè konsa l ap pase grip la. Moun ki gen pwoblèm ren yo, li bon pou yo anpil anpil. Nou jwenn ladan l vitamin B1, nou jwenn B5, nou jwenn vitamin C ladan l tou. Sa vle di, kèlkeswa moun nan, ou ka manje yon bout kann le maten, la vrèman bon pou kò w. Ok? Nou pral pale avèk yon machann kann, li pral ba nou plis detay, byen ke li pa pral detaye vitamin nou jwenn ladan l, kisa l bon, kisa l fè pou nou, ou konprann? Paske an Ayiti, m pa konnen vrèman ki kote yo fè kann nan. Gon kote Leyogàn te wè anpil kann, m pa vrèman konnen si se la yo achte ou pa. Paske yo konn ap plenyen tou dèfwa yo jwenn kann, dèfwa tou yo pa jwenn li. Nou pral pale avè l, li pral di nou plis sou sa, èske li fasil pou l jwenn, paske m pa konnen si nan Pòtoprens lan gen kote yo fè kann. Pa egzanp anwo, anwo Kenskòf yo, tou sa, m pa konn si yo plante kann la. Men m pral pale avè l, li pral di nou egzakteman ki kote li jwenn kann nan, e konbyen kòb li achte bourèt, èske li difisil pou jwenn li, e kòman li ede l. Èske se li menm ki peye kay? Paske sektè enfòmèl la nou konnen gen bon bwas ladan l ke gen anpil moun k ap meprize, men yo konnen gen kòb nan sektè enfòmèl la. Sa ka rive se ladann li peye, li peye lekòl pitit li, li peye kay, li fè tout bagay pou tèt li. Ok, nou pral resevwa machann kann nan sou plato Kimi Show, li pral ba nou plis detay. N ap vini. Bonswa mesye, byenvini sou plato Kimi Show. Kòman w ye, w anfòm? M anfòm, trè byen, jèn. Ok, ou ka di nou kòman w rele, silvouplè? Se Fednel Charles. Ok, ou gen anpil tan nan biznis lan, ou ka eksplike nou kòman w te kòmanse, silvouplè? M gen 8 an ladan. Oh, ok, kòman w te kòmanse? Lè m te kòmanse, lè sa a pa t tèlman gen kòb, m te kòmanse l a 50 dola. 250 goud. 250 goud. Ok, kòman sa te ye lè w t ap kòmanse a 250 goud sa a? Wi, chak m soti, m toujou fè yon 30 dola mete sou, yon 150 goud mete sou 250 goud la. Sa vle di ou fè yon 150 goud, yon 200 goud kòm benefis? Yeah, m ap monte. Ok. Apa de sa, ki kote ou te kòmanse? Èske se nan zòn nan, sou Dèlma la? Wi, Dèlma 32. O, nan mache Dèlma 32 ou te kòmanse? Ok, ou yo vann kann nan nan zòn kote w achte a, ou vann li? Non, n al achte kann Taba. Taba yo vann kann yo? Yo vann kann yo. Vini avèk kann yo sot Taba. Kòm yo soti andeyò avèk yo, tankou Okap, Okay. Kann nan vini sou mache a, nou n al achte l, ke nou vin rache l nan Dèlma 32, anpi ke n ap vann li nou menm, pou nou ka fè ti kòb nou. Ya. Sa vle di, ou di yo soti avè l nan yon pwovens konsa, epi yo vini avè l, yo koupe l jan m wè w vann li la, oubyen ou menm ki koupe l? Non, yo vin avè l tou an ke, anpi w achte l, mwen menm m koupe l. Oh, ok. Sa vle di, konbyen konsa m ka di, ah, nan lè w t ap kòmanse a, bon, si sa gen 8 an, bagay yo te miyò. Sa vle di m te ka peye yon bout kann konsa 5 goud. Wi, nan lè sa. Nan lè sa. Nan moman sa, èske se yon bourèt kann ki te pou 50 dola oubyen, eksplike nou. Kantite sa w te ka pote a, paske ou pa t ap achte l chè. Paske ou ka achte yon douzèn kann, omwen ke ou achte yon douzèn kann, 250 dola, 200, 250 goud. 250 goud, ou ka achte l. Lontan, nan tan lontan. Men moman sa kounye a la, ou pa ka achte l ankò. Sa vle di douzèn. Ou ta gen nenpòt, kòman m ta di sa menm, e dola m toujou di, yon 1200 dola, yon 1200 dola. 1200 dola pou yon douzèn kann? Wè, douzèn nan se pa grenn non, paske fò w eksplike moun nan, li mare tankou moun ki gen moun andeyò, ti pakèt bwa, tankou ti pakèt bwa lè w al nan rak, ou konprann? Oh, ok, sa vle di sa gen plis ke douzèn. Douzèn nan ka gen yon 20 grenn, wi, se pa grenn non, pa pake. Ok, pake a ou ka fè, pa egzanp, ou ka rache yon pake la, w ap fè nenpòt 1000 goud ladan l, ok. Ok. Si w achte yon pake pou yon 50, pou 250 goud. Wi, kounye a la. Kounye a la, w ap fè 1000 goud ladan l. Wi, w ap fè 1000. Oh, kounye a, m ka di, ou ka konpare lè w te kòmanse avèk kounye a, ki benefis ki genyen an plis? E kounye a, kounye a m jwenn benefis sa m bezwen an, paske lontan m pa t ka fè kòb vre. Ok. Sa vle di ofiamezi bagay yo pi wo, ou fè plis benefis. Plis benefis. Ok. Apa de sa, ki enkonvenyan ou konn jwenn? Èske dèfwa ou konn al achte ou pa jwenn oubyen sa konn pase? Wi, defwa konn pa gen. Se andeyò pou l toujou gen. Defwa si gen grèv ou ka pa jwenn. Anpi tou si ta gen lapli tou, wout la gate ou gen dwa pa jwenn. Sa vle di nan zòn kote y ap soti avè l la, wout yo pa bon. Wi, se andeyò, wout yo toujou gate. Oh, ok. Sa vle di, pandan moman la, pa gen ratman kann. Bon, li, nan mwa sa la, se mwa ta pou gen, men mwen dri dri, menm si nou pa jwenn chak jou. Men defwa nou soti, nou toujou jwenn yon ti bagay. Ok. Menm ke nou pa jwenn anpil, nou ka jwenn yon pake. Yon douzèn kanmenm, yon douzèn. Ok, douzèn nan nou ka koupe l, nou fè l fè de, de, 12, twa bourèt, twa bourèt. Oh, li ka fè twa bourèt. Ok. Sa vle di, pake yo vann pandan moman sa yo la, konbyen kòb yo vann yo menm? Ya se, si w ap achte yon pake kann, y ap ba ou l 150, 150 dola. 750 goud? Yeah. Ok, sa vle di pake sa ou ka fè l fè twa bourèt pou vann. Yon sèl, li p ap ka fè l. Si w ta ap rache la, fò w ta rache omwen de twa pake, oubyen kat. Tankou mwen menm ki pote kann lan, kantite fò m ta rache kat pake. Ok, sa vle di kat pake a, li ka ban m 500 dola. Li ka ban m 500, 600 dola. Ok. Sa vle di si w achte, men si w achte kat pake, li vin pou 600 dola, 150 dola. E lè w koupe yon pake. pake, li fè 500 dola. Li pa, yon sèl pake a p ap ba ou l. Oh, de pake k ap ba ou konsa? Wi, de, twa pake tou. Oh, ok. Selon jan n mare. Ok. Men, si w di li ka bay 500 dola, vin pa gen gwo afè. Non, toujou, paske an kantite ke ou achte douzèn nan, ou pa ka pote l. Sa vle di si w t ap rache l, yon douzèn kann, se twa bwourèt konplètman ki ka pote 500 dola, 500 dola, oubyen 600 dola, 600 dola pou pran l. E lè w rache l la, m ka fè kat mache avè l mwen menm, yon sèl mwen menm. O, se yon pake? Non, yon douzèn. Douzèn ki se 12. Wi, yon douzèn. Yon douzèn. Sa vle di jodi a, bon, ok, ban m mete w alèz. Jodi a m ka vini la, m rache kat pake. Demen si Dye vle m vini m rache kat ki te fè uit. Nan lòt demen si Dye vle ankò, nan 3 jou m ka rache kat la ankò ki fè 12 pake. 12 pake a, sa vle di chak pake sa yo, w achte yo 150. Wi, bon ok, 12 la antou la, si m ap vann li la gen mwayen m ka fè 1400 dola ladan. 1400 dola pou. Mete benefis avèk manman kòb la. M ka fè yon 400 dola benefis. Epi manman kòb la menm. Plis kòb la. Ah, ya. Oh, ok. Sa vle di, ou ka vann 12 pake kann nan 3 jou. 3 jou. Ok. Sa vle di, pa twò gen enkonvenyan, ou pa konn soti, pa gen anyen vrèman nan lari a? Non, tankou. Ou toujou soti, wi, defwa. Ou fè lavant, ou rantre. Rantre. Defwa ou konn vann 2 pake kann. Ok, sa vle di, 2 pake a, li ka plen yon bouwèt. Wi, l ap ba w kantite sa w ka pote, paske ou pa ka pote anpil chè. Ok. Ba w 500 dola, e konsa. Ok. Men dèfwa m konn wè tou bourèt yo pi plen, gen bourèt ki pi gwo. Enben, lè l pi plen an, se vann, tout pandan w ap vann, l ap dedi. Lè m te fèk soti avè l, li te byen, byen plen. Men m ap vann, wi, m ap vann, fò l desann, tout sa e po. Ou konprann? Sa w vann jodi a li ye? Wi. Ok. Kounye a, si yon moun ta vle rantre nan komès kann, se pa difisil ditou. Non, li pa difisil, se ap kenbe kouto, konn kòman w ap kale senpleman, li pa anyen. Ok, depi w konn kale kann, ou ka fè machann. Ou ka fè sa w vle. Ok. Ebyen, ou di se nan 32 ou te kòmanse, ou ka di ou gen yon bon pakou, paske ou pa janm regrèt ou te rantre ladan l. Non, bon, mwen ka, lè avè l m fè toule bagay mwen, ladan l gen pitit, ladan l m antere manman m, m antere papa m, m pran responsablite m kòrèkteman an Pòtoprens. Ok, sa vle di sa w ap fè a, ou rantre nan sòl ladan l tou? Bon, wi, m nan sòl, m nan sòl. Ok, ou peye sòl ou, manje, kay mwen manje egalman. Lakay ou peye, epi timoun al lekòl sou kont li. Ladan, ladan. Oh, se a felisite kanmenm. Ok, si m ta vle achte yon bout kann, yon bèl bout kann, pa egzanp sa oubyen yon lòt. Oubyen sa, 50 goud. Yeah. Ok. Ou ka kale youn pou mwen, silvouplè? Fasilman. Ok. Kòt sa w pran dirèkteman? Chwazi youn ki pi gwo, ki pi bèl pou mwen. Men sa w pral renmen. Si w renmen sa. Kale sa si se sa w renmen. M renmen bèl kann, m renmen gwo kann. Sa e bon sa. Kale sa. Oh, sa ti bout. Ou renmen gwo lonm. Ok. M renmen kann long. E sa, kale sa. Ok, ou mèt ban m sa. M wè nou gon jan nou kale yo tou, èske se yon lòt moun, èske te gon tras? Ou ta di, a entèl te kòmanse, li te yon bon zanmi m oubyen li te yon gran paran, li fè, mwen swiv tras. On frè m ki te pou montre m kale. On frè w ki te machann kann? Ok. Sa vle di, m ka di se yon eritaj? Wi. Ok. Gran frè w la toujou vann kann? Wi, li toujou vann. Ok. Ya. Ok. Bon, poukisa se bidon sa nou itilize, nou pa itilize yon bous, tou sa? E li m plis renmen. M pa renmen sa menm. M remake kann sa yo dous, e yo mou tou. Èske ou pa konn rankontre avèk yon kann ki pa dous e ki frèt? M ka toujou kontre l si l twò rèk. Si l twò rèk, l ap vini, l ap pase. L ap vin pase. Li p ap dous tou? Oh, ok. Ok, pou n retounen nan kòman kann nan ede w la. Èske pa aza ou ka di, m ap rantre nan yon sòl, yon sabotaj pa jou, m ap peye 500 goud? Èske l kapab? Si w pa gen lòt bagay w ap fè, w ap peye l. Si w pa gen. Si tankou w pa gen responsablite, tankou w ap bay kay la, gen kay w ap bay, ou ka fè l, paske fò w toujou kite kòb pou al achte, w ap bay nan kay la, anpi tou w ap peye sòl la. Ok. Pa egzanp, si w rantre la, ou ka di, ban m bay 500 goud lakay mwen, ban m peye yon sòl 250 goud. Alèz. Li kapab, nòmalman, li p ap retire anyen sou ou. M ap degaje kanmenm. Sa vle di demen si Dye ve, aprè demen, w ap toujou ka al achte. Fò l vann, fò l vann. Konnen pa gen lari, lè l santi l ap vann nan w ap fè sa. Men depi l pa deside vann, ou ka fè nenpòt 3 mache a sa l pa vann. A sa sèlman? Sa vle di, èske gen yon moman gen pi bon lavant ke yon lòt? Wi, enben moman sa la, ou wè se mango k ap fè hit. Ok. Paske kann nan li menm, li manke vann, e moun ki renmen l k ap achte l la. Sa vle di, m ka di, nan moman mango a, e kann nan pa vrèman vann. Sa vle di, lè mango fini la, w ap vann an kantite. M ap vann kantite sa m bezwen. Ok. Sa vle di, pa gen yon moman tou, m ka di, gen ratman kann nan. Gen ratman kann, mwa sa a m p ap jwenn kann menm pou m achte. W ap jwenn, ou p ap, nan, tankou nan mwa a gen 30, 30 jou, ka fè omwen de 15 jou ou pa jwenn, nan w ap toujou jwenn yon bagay. Lè pa genyen konsa, kòman nou fè? Nou ret chita lakay oubyen? Chache yon lòt fason ou jere tèt ou. Ou chèche yon lòt biznis pou fè? M travay tè, m gen dwa moute anlè Fò Jak m al travay. Oh, ok, sa vle di ou gen pwòp jaden pa w? Oh, ok, bon. Se byen. Aprè sa, ou pa genyen yon repwòch ou te ka fè tèt ou paske ou te chwazi, ou di, ah, m pa t dwe vin nan kann, m regrèt m te vin nan bagay sa yo, tou sa. Pa genyen yon regrè pou di, ah, m pa renmen l. Bon, se sèl youn nan bwas mwen, m pa ka di m pa renmen l e m ap renmen l, m toujou renmen l ankò paske si paran m te mete m nan yon lòt tankou bagay lekòl, m te byen konprann, m te gen dwa pa t la. Paske sa ta pral repwoche m ke m pa vle nenpòt elèv yo tankou kondisip mwen wè m nan sa, men koz ke m pa t sa, sa pote m anpil paske m travay ladan l, se ladan l m manje, ladan l m ap fèmen kay, m fè tout bagay, m poko ka regrèt ladan l toujou. Ok. Sa vle di ou pa gen anyen ou regrèt dèske ou te fè chwa sa? M ladan l la, m poko, m pa regrèt li ditou. Paske a 8 an sa, m pran tan la. A 8 an sa ou ka di ou fè anpil bagay avèk kann nan. Ok. Ou pa gen yon mesaj ou t ap voye pou jèn kòmsi ki pa fè anyen, men ki te ka pran 750 goud sa, yo ale menm kote yo konn achte a, epi ki achte pou yo pran lari a pou yo revann pou ou, èske ou pa gen anyen ou t ap di jèn sa yo? Non, gen moun ki pa, gen jèn yo tout pa deside, ki viv sou plis ke mande, ou konprann? Paske mwen menm jounen jodi a la, m te sot nan yon fanmi, vu ke se fanmi m pa vle fè, depi lè m te sot an pwovens se li m te chwazi fè, m pa vle, m p ap manyen bagay moun, e tou se li k ban m tout prensip ki gen nan lavi a nan Pòtoprens. Si tout te ka fè l menm jan ansanm avèk mwen tou, peyi a t ap bon. Men genyen tout pa eseye fè l, kòb la te mèt, ou te mèt ba l 700 goud la jodi a la, li pa deside fè l, li p ap fè l non, l ap kraze l, l ap manje l pou l ka toujou mande, paske se li k bras li, se mande a l bras li, ou konprann sa m ap di w la. Mwen menm ki deside, ki wont, ke m konnen si m pral mande, yo pral di, a se jèn gason efò travay, se li k bras mwen, m oblije kenbe l, men e pa yon travay ki te ka nan men m nèt, paske se yon travay esklav li ye. Ou konprann sa m ap di w la, dènyè jounen m ap pwonmennen avè l, se pa li m ta dwa fè, men peyi a pa gen travay, m pa gen travay, se li m genyen. M oblije viv avè l. Ou fon jan ou defann tèt ou pou bay pitit ou manje, voye lekòl, tout sa. Peye kay. Ou ka di li ede w? Wi, l ede m. Sètènman, l ede m. Ebyen ok, mèsi paske w te asepte nou pou fè ti pale avè nou. Mèsi bokou. Ok, kòm nou wè kòman sa ye pou yon machann kann, si yon moun ta vle vin vann kann, kòman pou l pase pou l vin yon machann kann, e nou konnen ki kòmsi difikilte ki genyen pou jwenn kann nan. Lè nou jwenn li tou, nou jwenn li agogo. N ap di mèsi avèk machann kann nan, paske li te asepte vin sou plato Kimi Show la. Mèsi avèk chak grenn moun ki te pran le tan pou abòne, pou like, ki te pataje l avèk yon grenn zanmi, yon grenn fanmi, pou l te ka dekouvri chanèl Kimi Show la. N ap di ou p ap regrèt paske n ap travay pou ou, pou n fè w plezi, pou n montre w vrèman kisa k gen nan sektè enfòmèl la, kòman kòb la brase. Kisa ki sektè enfòmèl la egzakteman? Èske moun sa yo se pa de moun k ap fè efò? Se pa de moun ki enpòtan pou sosyete nou an? N ap di mèsi tou avèk chak grenn moun ki te pran ti tan pou ban m ti konsèy, ki te pran tan pou te di m Kimi, men sa pou chanje, men sa pou kite, men kòman pou ye, tout sa. Mèsi, mèsi, mèsi bokou. Mèsi avèk coach mwen ki toujou la pou ban m konsèy. Mèsi bokou, mèsi bokou. Mèsi a Jamaïcha Autocell Cargo Express Shipping, kote ke ou kapab kontakte nou depi w gen yon bagay ou bezwen voye Ayiti, si w gen yon bagay Ayiti tou ou bezwen voye Ozetazini, nou prè pou nou sèvi ou. Kèlkeswa kote w ye Etazini an, ou gen yon bagay ou bezwen voye isi an Ayiti, ou kapab kontakte Kimi Show, ou kapab kontakte m sou nimewo ou wè k ap pase anba ekran, oubyen sou IG Kimi Show, oubyen ou kapab kontakte egzakteman konpayi an sou nimewo ou wè ki pase nan reklam yo. Ok. N ap di mèsi avèk Ti Mache Plus Store, paske li ede nou pou nou bèl jan w wè nou bèl la. La, w ap jwenn kay pou anfème, w ap jwenn machin pou lwe, machin pou achte, w ap jwenn cheve tou, w ap jwenn anpil lòt bagay. Men pou le moman, li poko fin update nèt. Paske app la bay yon ti pwoblèm. N ap jwenn paj Jama, n ap jwenn paj Ti Mache Plus la sou Facebook, n ap jwenn kay ladan l, n ap jwenn tout sa m sot site yo. An atandan ke app la li fin update, ok. M ap di mèsi avèk Kimi Boutique, la w ap jwenn bag fiyansaj, bag maryaj, w ap jwenn bèl wòb, bouk dorèy, sandal. Mèsi avèk yon nouvo sponsò ki apèn rive nan kay la, ki se Rhum Général. M panse lòt semèn nan, bon, lòt mwa, n ap jwenn Rhum Général sou plato a, nou p ap jwenn mwen ap bwè diven sa ankò. Ok, se Rhum Général k ap sou plato a. Mèsi, mèsi bokou a Rhum Général. Mèsi avèk nouvo sponsò k ap vini yo. Paske genyen ki ekri m ki poko fin negosye pou bagay yo fèt. M ap tann nou, m ap di nou mèsi, byenveni nan Kimi Show. Mèsi a chak grenn moun ki te pran le tan pou abòne a chanèl Kimi Show la. Mèsi, mèsi bokou. M ap di yon moun ki ta bezwen patisipe nan show sa, li kapab ekri m sou 38 58 48 23, oubyen li ka ekri m sou IG, kèlkeswa biznis ou genyen an, ou ta bezwen nou pati, ou ta bezwen patisipe nan show sa, nou la, nou ouvè pòt nou pou ou, kèlkeswa jou a, depi ou disponib, depi, bon, nou disponib pou ou tou, pou n ale nan adrès ou a, pou n fè show la avè w. Mèsi, m ap mande nou silvouplè, abòne, like, pataje, pou yon fanmi, yon zanmi ka toujou dekouvri chanèl Kimi Show la, paske nou gen anpil, anpil bagay n ap pote pou ou. A la pwochèn, n ap rankontre nan yon lòt videyo, nan yon lòt nimewo Kimi Show.